Men Bondye te prezan, ni mwen menm, ni lòt frè ki te dwe viktim nan, nou soti sen e sof. E nou di Bondye mèsi pou sa. Alò, nan yon ti tan tou kout, ban mwen retrase fè a pou nou. E mwen rive legliz la vè 5 è 30 e 6 è mwens. Se yon kilt ki kòmanse nan lè sa a. Epi mwen wè yon machin ki kanpe dèyè m paske m pral antre nan paking legliz la. E nan tèt pa mwen se yon moun k ap antre nan paking nan tou, se yon frè legliz. Epi e Bob, wi, moun nan frape machin mwen bow! An defans mwen, ki dèyè m. Menm lespri solidarite a ki te nan tèt mwen, ki di se yon frè legliz la, li toujou manifeste. Epi mwen di, gade kote nèg la frape m non mesye. Lè m antre nan paking nan, m a wè sa l fè a, m pa okipe l paske se nou de frè legliz. E poutan, se ravisè yo. E si m te desann al gade kisa k rive m la, m te tou cho. Ou t ap pran nan zo grann ou. Pran nan zo grann ou. Lè yo wè m lage pye m, paske nan tèt pa m se fren l ki lache, m lage pye m. Wi. Epi, e kisa k rive? Yo vire. M gentan wè se yon 4Runner ki gen yon plak taksi sou li. Men m pa gentan wè nimewo plak la. Y al vire, men letan pou nou antre nan paking nan, yo tounen, yo gen yon lòt frè legliz la ke m gade pou m pa site non li. E misye gen kèk ti aktivite l konn ap antreprann tou. Ebyen, misye fin depoze madanm li a pitit li. Lè yo rive sou li, de nèg desann, yo ouvè pòt machin nan, yo plake devan l lan. E kòm se nan pa pòt legliz la misye te ye li menm, misye lage kò l atè, loule nan lakou legliz lan, l rele anmwe, anpil bwi, e nèg yo kouri. E lè nèg yo ap kouri, Bob, m ap fè bak m antre nan paking nan, gen mwen manke frape, mwen ensiste sou bak la, m pa pran l, e yo vole anndan kònè a. Du rage ki nan tèt mwen, m file dèyè machin nan. Men, li te gen potko jou, li te fè nwa toujou, mwen pa gentan pran nimewo plak la. Wi, E nou di Bondye mèsi. Wi. E nèg yo desann avèk zam nan men, de nèg desann, m pa konn kiyès ki te nan machin nan. Gen youn ki gen yon manch long, gen youn ki gen yon ti manch kout, sa yo rele ti kouto yo nan men. Wi, pran nimewo plak la kounye a vin tounen yon jwèt paske nèg yo mèt fle kou yo konn gen 5 plak nan machin yo. Yo fin fè operasyon la, yo rive nan yon zòn, yo devise, yo mete lòt plak la. Ok, nèg yo tounen pou wikenn sa a. Sa ki rive. Ya. E bon, mwen menm, m pa, ou alèt sa m ap fè a. M pa fè li pou otorite. Ou di sa twòp nan jounal la, m pa vle repete w. Men yo fè nou abitye viv ak fatra, yo fè nou abitye viv san kouran, yo fè nou abitye viv san lopital, san swen sante, san se prive k ap eksplwate dlo laplèn nan pou vann nou nan kamyon. San tribinal. Se pano solèy pou nou achte met sou do kay nou pou kouran. Nou pa gen lopital pou nou ale. Donk yo vle fè nou viv tou avèk kidnaping nan. Kidnaping nan. Men sa a vre, m pa wè kouman nou pral viv avè l. Yo rive nan dènye limit lan, e kòm ou te di m yè maten Bob, sa nou p ap pran l nan men yo. Se nan legliz yo nèg yo antre. E m pa konnen non men, ay, peyi a nan yon sitiyasyon kote gen yon moun ki di l se chèf lapolis, gon lòt ki di l se premye minis, gen youn ki di l se minis jistis, minis enteryè, epi gen yon mesye ki di l se prezidan. Bon, mwen menm m ap di de bagay. Rapid vit, n ap fèmen. Léon Charles, soti nan operasyon dan pouri gen fòs sou bannann mi w ap fè nan trake SPNH 17, se bandi pou w trake tout bon. Menas peyi an jodi an, m pa kwè se SPNH, se Abelson Gwo Nèg oubyen se Jean Elder Lundi ki oubyen de lòt moun, m pa konn non yo. M pa kwè se pwoblèm reyèl n ap viv jodi an. Donk se yon operasyon mwen m rele dan pouri ki gen fòs sou bannann mi. Mèsi bokou. Dezyèm m ap di se avèk premye minis lan. E kòm li di se rat kay k ap manje pay kay, donk li souzantann ke l konnen ki rat e ki kay y ap manje a. E di rat yo, tout pay la soti sou kay la, kounye a li pa kouvri ankò, yo mèt bay vag. E kite peyi an yon jan, lè moun serye vin ladan, y a jwenn ti rès pèp la pou yo dirije, yo pa bezwen fè pò pou yo fini avèk li, paske yo fè ase. Mesaj legliz la. Donk, de 10 an rejim PHTK sa a, pa rete Ayiti ankò, e se sant, lè yon moun ka pale de peyi a, se sant peyi a, si w te konnen l lontan wa jwenn. Donk, li pa rete peyi ankò. Nou di yo mèsi. Men gen yon jou k ap rive, peyi a va gen moun k ap dirije li, moun ki gen diyite, moun ki pa sangwen, ki pa gen mòd konpòteman malfra sa yo. E lè sa a, n a gen libète nou pou nou viv tankou moun, menm jan tout lòt nasyon ap viv.